k revin jwenn ou 2 zèdtan aprè. Lòt la gen plis albòm vre, men pi fò se albòm foto. Woy, nou pral fè lòbèy an kachèt. Salut tout moun, pa bliye ou sou chanèl paw lan ki se Eto Promo. Jan nou toujou diw sa, si w poko fè sa, pa bliye abòne avèk chanèl la yon fason pou pa rate okenn videyo ke nap lage yo. Jodi an la nou pote yon videyo pou ou kote nou pral pale w de Fantom li menm ki di li vrèman regrèt ke l pat gentan kolabore ansanm avèk Wendyy E answit nou gen pou n fè w viv yon prestasyon ke Darline Desca avèk Tonton Bicha t ap bay e aprè tou gen pou wè yon lòt videyo kote Misty Jean li menm li t ap pèfòme pou prezidan repiblik lan. Chè nou tèlman gen bèl bagay an cours. 5 men nou pa gen 5 mizik sèlman men Fantom fèk dim la l gon lòt mizik pou mwen la. Ou fèk ou tou anonse sa bon l poko ba ou l menm. Oh m tou di sa mare pye l. Talè m pran afè m. Mare pye l. Mare pye l ou konprann m tou mare pye l so nou de jou an jou manager manager ekip management lan travay avèk yon seri de gwo atis ki pou ede nou nan mizik yo. Nou tèlman gen bèl tèks, nou tèlman gen bèl mizik k ap vini. 2020, si w pa yon fanm de pye pantalon, w ap bezwen palmarès wi. Fantom, ou pwomèt yon bagay ankò wi. Lè di l tonton. Yeah, sure. Sure. Ou pwomèt yon bagay ankò wi. Of course, yes. Why? Poukisa? Because gen, mwen renmen defi, mwen renmen leve defi. Ou renmen leve defi. Yeah. M renmen sa. Men kanmenm gen plizyè moun ou t ap travay deja. Yeah, gen plizyè moun m travay avè yo. Anyways then. M pa renmen fokis sou pase m. Non, sa fè lè m fin fè yon album m gentan bliye l. E lòt m ap travay. Kisa w ap pot pou nou? Ou gen, m gen lontan m pa tande yon ti bagay nèf nan men w. Gen anpil bagay wi man. Gen anpil bagay but ou konnen peyi a. Epi mwen m toujou gen taktik mwen, m gen plan batay mwen. Sèl sa m konnen lè goud lè m ap tounen la e a nenpòt 50 pwen 12 m ap pase goudou goudou k ap vini. Pa kanpe. M gen album mwen gen pou vini 27 mas. Ki se Rap Onorab. M panse ki ka dènye solo m tou. Petèt. Si Kòman dènye solo? Ou pa fè mizik, ou pa fè album ankò? Ou konn kijan m ye man. M pa ka viv nan antouraj sa m wè la. Nan sèk sa. Ou wè sou Salou Volume 3 m te gen yon mizik ki rele nan sèk sa m pa lòde tout bagay. Pase mwen se yon bagay kolòn, se yon bagay pouriti, yon bagay koripsyon ki regle sèlman. So ou pa mache nan lojik nèg sa. Ann pran egzanp, m pral pran egzanp trè klè avè w. Selon mwen menm, pa gen yon moun k ap janm konn chante ke Reginald Cangé nan istwa mizik ayisyèn nan konpa. W ap byen pale. Men otomatikman ou pa mache nan lojik nèg la pou l rale zòrèy ou, galope sou do w, li p ap mete w ladan l. Otomatikman ou pa gen ti tanperaman, ou pa gen ti lespri basès, ou pa konn nan rale bab, ou pa ladan l. Mwen menm m p ap ba w manti, m ap mouri a zam mwen nan men m. Jamè bese lè bra, jamè bese figi m. M pa leve tèt gad granmoun non. Men lè granmoun nan pale mal avè m, m gade w nan je epi m di w sa m ap di w la. Èske gen posiblite pou se dènye albòm? Solo m, li p ap dènye bagay m ap fè nan mizik non, but l ap dènye solo m. Apre sa m panse m ka fokis sou yon ti pitit mwen m genyen ki rele Shlebe, si w konn tande, ou ka wè ti videyo l ap chante. Because m pa ko lanse l, li gen yon pakèt bagay, li gentan prèske gen yon albòm nan studio m nan. M pa ko lanse l paske m plis kwè nan edikasyon, lekòl la fòk li avanse ladann avan because ou konn timoun yo pa gen menm mantalite avè w lè y ap lè w pouse yo talè l santi l twò sipèsta epi l pa sou lekòl paske l te konn de premyè li konn ye lekòl. Talè l chanje. Talè w tande avan dènyèman l te dènyèman l fè yon mwayèn 7 li pran anpil baton. Paske w pa dakò 7 la menm. Non. Mwen menm tou m pa t twò sòt lekòl. Non nou ka wè sa nan. Ou konprann? So, mwen menm m just mennen vi m yon lòt jan. Ou konprann sa m di w lan m pezib. Pandan m pezib la, ou wè lè m ap vini tou? Ou vin a fòs. Prepare w. E bèl bagay. Men si Florence ta di w li bezwen yon bagay nan men w tou? Si li bezwen yon bagay nan men m, selon biznisman palan men, li p ap yon pwoblèm mwen. M p ap ba w manti, mari l se patnè m ki leve timoun avè m. Ok. Ou konprann ki leve nan zòn menm nan ba petro ansanm avè m. So m pa gen yon pwoblèm a Florence. M pa kwè gen yon moun ki gen yon pwoblèm a Florence. But m renmen challenge la. Sof ke m pa ta swete erè sa a fèt. Paske mwen menm m fè l, Barikad fè l, Rockfam fè l. M ta swete pou moun sa yo fè yon lòt bagay. Fè kòb. Fè kòb. Itilize l. Ke yo fè Blondine avèk Florence tout tan. Epi tout lòt moun ki t ap travay deja, nou fin fè ti kòb pa nou, kounye a e tan Florence avèk Blondine li ye. Poze n nan kwen. Fè kòb. Mwen wè Queen nan ri wi. Bon e verite, yo e pwoblèm sa moun gen avèm e verite m bay. M fè erè sa a G-Bobby. M pa, m fè l avèk Wendy tou. Ou konn, m fè l a Wendy. Ou konn sa fè m fè l, m jwe a Wendy, but li ta dwe mwen menm. Avèk Wendy ki òganize. Manadjè m a manadjè Wendy met ansanm nou fè kòb nou. Ebyen se sa pou Blondine pandan fè a cho a la pa kite l pase fè kòb nou. Fè kòb. Because nou gen timoun pou n leve, n gen bil pou n peye, n gen tout bagay pou n fè. Epi m swete tou bif la rete mizikalman palan, li pa vire nan lòt sans, ou pa konprann sa m di w lan. Ou konprann sa m di w lan? Because mwen menm, okòmansman m te konn fè ti erè sa yo. Because rapè yo pa menm jan a tout moun tou. Paske rapè yo san cho. Ou ta swete yo kenbe l mizik, sètadi. Yeah, pa, tout haine ki nan kè youn pou lòt, m pa konn si gen non retire l, just di, you know what, ann fè kòb, ann fè bagay lòt moun pa t fè. Mwen menm m pa ba w manti, m renmen wè yo nèt sou stage mwen menm. Wè la, sa la. M renmen wè yo vre. Bon, ann pa bay tèt ou manti. Gen djaz ki rele djaz ki gen non lè wap mete ki pap fè 100 moun. Lè w met Blondine, si wap pale de biznis, ou met Blondine, ou met Florence yon kote, kòb ou a fèt. E pou sa pwomotè yo fè l wi. Ebyen kòb la fèt. Ebyen pwoblèm sa gen anpil nèg nan biznis sa la ki egoyis, ki ipokrit tou papa. Yo pa vle di l, paske yo menm yap fè mizik. Wi nap fè bèl mizik, nap fè bèl albòm. Lè n jwe nou pa fè 100 moun, medam sa yo pou kont yo pa gen albòm, yo pa gen bagay non, yo fè plis ke 100 moun. So sa vin deranje nou, pa de deranje nou menn. Fò tout moun viv. M panse gen espas pou tout moun. Of course yes. Espas pou tout moun. Li rele mizik monchè. Pou albòm nan se pou mwad mas. Mizik ou pa tande sa sa yo di w se yon ansanm de son ki agreyab nan zòrèy ou. So li rele. Ok fanatik Eto Promo yo, jan nou sot tande an, se konsa Fantom li menm li tap pale, misye esplike kijan li vrèman regrèt ke li pa fè de kolaborasyon avèk de atis nou konnen ki se te rival misye, kòm kwa G-Bobby nou konnen ki te gen yon bèl bif ansanm avèk misye. E li menm pale tou, li di li regrèt ke li pat gentan kolabore ansanm avèk Wendyy e Barikad tou ki rate chans sa a ansanm avèk Rockfam. Anben sèjousi nou wè Fantom ki vin vrèman komèsyal, misye ki antre nan biznis lan vrèman an granmoun, kote misye li menm se biznis li panse kounya, li kite bagay bif lan de kote, paske nan yon live misye tap fè, misye te di ke li pa gen pwoblèm pou l fè yon mizik ansanm avèk yon atis Rockfam, kote yo te poze l yon kesyon, yo te di l kilè lap fè yon mizik avèk Big Jim, misye te reponn se lè Big Jim deside, e misye menm ki menm anonse yon mizik li gen pou l sòti anvan ansanm avèk Topirex. Kòm nou te anonse w, nou gen pou fè w viv 2 bèl prestasyon, n ap kite w enjoy ti videyo sa yo, n ap tounen. Men granmoun nan ap vini bon. M bezwen wè si granmoun nan gen bagay sa nan senti l aswè a. Men Richard anlè a. Chante avè m, li dous. Yes, li dous, yes, li dous. Bèl.